Tok chòv wi. Tok chòv. On bagay n ap fout vòlè, ou fout antre anndan, ou pa fout janm soti. Mwen pa ka nan tenten sa avè w. E nan kisa w pa ka ye a? Lè w ap byen gade pou w wè, ou deja sou yon pè w ap san deja. Nan antre twal, vale kleren avèk zanmi kounya men timoun mwen tonbe malad. Bon, de tout fason, si timoun nan te malad, kisa k pi lopital la? Se pa de kesyon de sa, rete, vale kleren avèk zanmi antre byen minwi, inè, dezè. Se pa de kesyon. Pa fè m sa. Tok chòv wi. Virginie, m pa wè si lakou a gen sekirite non menm. Men, sa w gen la? M kontan se yon nèg a yon gwo bagay long wi menm. Ou manke mouri Tok chòv. Men se nou manke mouri menm. Ou pa fout gentan foure anyen nan pòch ou menm. Ou tande m yon nèg a zam konn ap vini. Ou fout twòp dat ou antre la Tok chòv. Dat m antre ou pat ka antre menm. E antre al pran non. Al pran non. Ou fout antre ou pa ou E m te fout kite w fout tout touye w anndan wi menn. Fè m sa. Se pa de kesyon de sa. Pou pran ti antre byen ta, sere men bat timoun nan. Kounya men timoun nan malad kounya. Sa w vle di la kounya? Kijan sa fè? Ou fè absan? M genlè pèdi lopital la, m mande nèg sa yo. Sa gen la ti mesye, sa gen la? Mesye nèg kidnapè. Kidnapè a mesye, mesye alèz kò nou, alèz kò nou pa kidnapè. Ou di mwen pa kidnapè menm? Pa kidnapè mesye, alèz kò nou, alèz kò nou. Tande mesye, so nou ka wè la mesye, timoun mwen malad anpil mesye. E pa ti bagay sa? Ti bagay sa mwen an? Ti bagay la menm se pa pale de timoun de ti bagay mesye. Sa w bezwen, sa w bezwen, pa la menm. Se nan lopital Benamez mwen ale kòmsi mwen pèdi wout lan mesye. M di kòm mwen se moun nan zòn nan nou ye nou ka endike m kote m prale mesye. An nou mache anpil vre. M sonje m konn wè w. Lè m antre anndan machin nan, m a di w ki bò m konn wè w. Men n ap ban m moto. Enben degaje nou non mesye. Fò nou mesye, nou di nou kote lopital la ye. M di m konnen l. Bon nou konnen w monchè menn. Nou prale men. Tok chòv ou pa di w konn misye? Wi menn. Talè, ou mèt mache, ou mèt demare machin nan, m pral esplike w wout la menn. Ban m di w, ou prale tou dwat. Wi. W ap moute yon mòn. W ap antre nan yon koridò. W ap antre nan yon koridò. Epi w ap vire desann. W ap vire agoch. Talè, talè, ban m di w. Y ap fout ba w enfòmasyon. Silans. W ap vire agoch, ou desann adwat, ou moute anlè adwat ankò. Apre sa, ou pral tonbe nan yon eskalye, w ap moute l. Èske w tande? Lè w fin moute lè eskalye a machin nan, w ap desann nan yon twou. Antre nan koridò, w ap frape nan yon baryè. Yeah. Epi, anndan ti. Men nou genlè pa konn lopital la menm. Nou genlè pa konn lopital la menm, doktè. Nou pa konn lopital la? Nou konn lopital. Anben, antouka, ti fyèl ti bagay sa ta dwe pete pou valè w jete deja menm. Lè fini m fout konn misye, ou plen fanm bò lakay la menm. Ban m di w, lè w fin rive nan lopital. Bon, ki bò a? Mwen m pa fout desann. Talè, talè. Enben, m fout mete m atè non. Mete m atè non. Talè. Fout pa rale m. Atansyon pitit mwen an, wi, wòch nou an. Enben, ou sa di ou menm non? Atansyon pitit mwen an, wòch nou an. Mwen m pa fout. W ap djòman. Bèje nan tete machin ou menm nan. M ap fout on fay menm. Ki moman w ap ba l bal la, Bèje nan? Tande, tande. Lè w fin moute tèt mòn nan, desann nan mòn nan. Antre nan mach eskalye. Yeah. Epi w ap jwenn Bènamez. Bèje nan, ou gen pou wè timoun nan te prèske mouri menm. Menm kèk telefòn m konnen l jwenn dan. E sa vle di m te. Ebyen ni mwen tou wi menn. M panse gen kèk telefòn anndan machin nan. Li t ap pran mato wi menn. Tande, se pou mwen fyèl ti bagay li a mèt pete. Ti bagay la pa menm pou w sanble avè l.